Petite difficulté d'ordre technique, mais heureusement, c'est rétabli. On a avec nous Carole Demesmin. Semèn pwochèn, ap gen yon aktivite kote ke gen plizyè pèsonalite ki ap pral patisipe ladann. Sa pral fèt nan New York. Se yon brase lide nou rele l sou pwoblèm peyi an. Ou ka pale m de aktivite sa a, Carole? Wi, bon, se yon aktivite ki sòti apati de Mouvement Patriotique des Haïtiens Conscients, MPHC. E gwoup d'Ayisyen sa yo, se yon inite de plizyè òganizasyon ayisyen ki vrèman ki nan tout peyi lòt bò dlo. Kote ke pwoblèm Ayiti an, nou tout konsène, paske nou se pitit Ayiti. Menm si pou yon rezon ou lòt, nou te oblije chanje paspò, gen des Ayisyen ki oblije pou travay yo, oubyen paske yo vle, yo leve nan yon lòt peyi, yo fèt nan yon lòt peyi, kote yo vle patisipe nan politik peyi sa a, donk li mande ke yo swa ameriken, kanadyen ou kèlkeswa lòt nasyonalite. Donk tout moun sa yo enkli paske gran paran yo, yo se des afro-descendants ayisyen, e tout moun sa yo ap fè brase lide pou nou al chita kounye an avèk entènasyonal lan. Ayiti rive nan yon moman pou nou renegosye, li kraze. Donk, ekip entènasyonal, pa egzanp, ki lè, tou lè anbasad ke nou rele swadizan le Core Group, paske fò nou pale, maleng nan la, kalmason nan vyann nan, fò nou wete kalmason. An nou pale. Le Core Group, ki sa e òganizasyon sa a la pou l fè? Li, daprè sa ke li la pou l fè, daprè sa mwen wè k ekri, ankadre e ede gouvènman ayisyen an panse, reflechi pou on ale mye pou peyi Dayiti. Bon, on ale mye pou peyi Dayiti, m kwè depi kreyasyon Core Group lan, peyi an pi mal, pi mal, pi mal chak jou. Donk, lè gen yon echèk, lè yon timoun p ap aprann byen lekòl, manman ak papa a chèche pwofesè pou ba l leson. Se konsa nou menm nan kilti pa nou, nou leve. Lè yon bagay se yon echèk li ye, ou pa kontinye nan echèk lan pou efondre jis ou touye malad lan, ou chèche remèd pou li. Si w wè remèd doktè an pa mache, w al chèche remèd fèy pou ba li. Donk, Core Group lan, pou travay, anfen, pou rezilta travay ke nou kwè Core Group lan bay Ayiti, pitit Ayiti yo, nou menm ki lòt bò dlo an, nou vle renegosye Ayiti avèk entènasyonal lan. Nou ta renmen ke Ayiti, on peyi kote tout lòt peyi, pèp yo tounen touris lokal pou ede peyi sa a mache o pwen de vi ekonomik. O pwen de vi kiltirèl, nou bezwen ke kilti peyi an, ki yon kilti tèlman fòt nan penti, nan literati, nan dans, nan tout sa peyi sa a bay, nan mizik li, ke kilti peyi an kapab rejème, tankou m ta di w pakèt pye mayi k ap ba ou zepi mayi ki pou ba l yon pakèt lòt zepi pou grenn mayi kontinye plante nan peyi sa a. E nou menm ki deyò peyi an, nou nan chagren sa a pou peyi ke nou te leve timoun, ke nou jwenn paran nou te aprann nou renmen. Donk nou toujou renmen Ayiti. Ayiti se manman nou, Ayiti se matris nou, Ayiti se zantray nou. E si m di l se zantray nou, se ke Ayiti se yon peyi de kilti vodouès, kilti afrikèn, kilti nèg. Donk, tout moun ki rantre ladan l, se nan moul sa a ou antre, ou pral pran fòm ou, ou pral kòmsi ouvè petal ou nan sans peyi an. E se tout bagay sa a nou menm nan dyaspora, pa gen yon lòt Ayiti. san tout pitit li yo pa ladan l. Donk, lè m di tout pitit, m pale de tout pitit ki lòt bò dlo yo. Nou pa ka refè Ayiti san lòt pitit li yo. Nou pral toujou gen pwoblèm. E se tèt ansanm sa a n ap chèche. Se tèt ansanm sa a n ap chèche pou nou jwenn solisyon pou tout pitit peyi an, tout ti kote nan kwen peyi an, ke kote moun pa jwenn dlo. Fò nou ka monte kominote, fò nou ka pote edikasyon bay pitit pèp lan. Pa mande l pou l mete inifòm ak riban, pou l met bèl soulye, bèl chosèt. Nou fè l fè yon fashion show pou l al lekòl. Se edikasyon l ap chèche. Pote edikasyon bay pèp lan. Nou gen twòp Ayisyen ki edike jounen jodi a. Alò, gen yon oditè ki di, ki ap tande w la, li di ke, li tande w di nou pral negosye. Alò, negosyasyon vle di, ban mwen, m ap ba w. Moun yo rete kwè ke nou pa gen gran choz pou n bay. Negosyasyon pa vle di charite kote nou pral ak wi. N ap renegosye yon lòt peyi nan fason peyi dwe mache. Nan fason n ap mache sa a, tout sa k te negosye avan pa bon. Se sa k fè nou rive kote nou rive la. Donk nou mande yon lòt Ayiti. Nou mande yon Ayiti tou nèf. Yon Ayiti a lòt sistèm lekòl. Yon Ayiti kote tout moun gen pou yo travay. Kote moun pa vin chita voye relijyon ban nou ki ap di nou Bondye pral ede nou. Bondye pa pral ede nou. Bondye deja ban nou 10 dwèt, li ban nou yon sèvèl pou nou reflechi, pou nou panse. Ce qui veut dire, nou fèt pou nou gade kouman nou pral travay tè peyi sa a. Pou ke nou kapab ka ekspòte. Paske kantite Ayisyen nou gen deyò peyi Dayiti, ou panse nou gen pwoblèm pou pwodui agrikòl nou yo, ki inik dabò? Men èske se pa pou nou ta kòmanse pa refòmate, refòmate Ayisyen yo, kòmsi refòmate sa nou gen la? Poukisa nou oblije konte sou lòt moun pou vin ede nou refè peyi an? Ou gon seri papye ou te siyen anvan ou pa t la lè yo t ap siyen. Poukisa nou oblije al renegosye? Poukisa nou pa di ke n ap fè peyi, n ap fè peyi a jan nou menm nou vle l, tankou jan pitit tout lòt peyi deside bati, konstwi peyi yo? Poukisa nou oblije konte sou lòt moun? Fò w al defè premye papye ki te fèt yo. Se fò w renegosye sa a wi pou fè sa a. Nou ka inyore l tou, nou ka inyore sa k te fèt yo. Oh mwen pa kwè li fasil konsa pou di l non. Fò w al di ke ou pap fè sa a paske peyi an kraze, a pati di moman peyi an kraze, nou pa ka rantre nan sa ankò. Men fò w al chita pou di w pap antre ladan l. Ou parèt an gwo ponyèt, ou pral fè sa, gon seri nèg k ap di w enben si w gen gwo ponyèt, m gen gwo ponyèt tou. Donk fò nou chita pou nou pale. Tout lòt peyi ou wè k reyalize l yo, se konsa yo fè l. E fò n al gen kontak tou avèk peyi sa yo ki te gen pwoblèm, pou n al tande pawòl pa yo, pou n al wè kouman nou ka adapte travay yo te reyalize an, kouman nou ka vin adapte li, kouman nou ka adapte l pou pwoblèm Ayiti an, e kouman nou ka soti nan pwoblèm Ayiti an. Men w p ap parèt konsa, bloup bloup. Paske ou gen yon pakèt ti Ayisyen k ap travay pou blan an wi. Nou gen yon pakèt anplwaye blan an ki nan mitan nou, ki frè nou, ki kouzen nou, ou konprann? Fò nou gade tout bagay sa yo tou. Il fò ke nou gade kouman n ap rezoud pwòp pitit nou, pwòp frè nou, pwòp tonton nou ki dè anplwaye. Kouman pou nou travay avèk yo, kouman pou n fè yo konprann peyi an pa ka kontinye konsa. Pase pandan w t ap travay pou loksidan an, men ki sa w pote bay peyi an, ou met peyi w nan sa l ye an. Il fò ke nou renegosye avèk pwòp Ayisyen parèy nou pou nou di, tan m di w, men kantite kòb ki nan men w nan. Nan pozisyon nou ye an, blan yo pa pral vin fè bagay pou nou, ni nou pa pral negosye pou n mande yo. Ofri yon pati ladan l. Remèt peyi an sa w pran nan men n. Ban nou pati ke nou menm nou ka travay pou nou derape yon kote avè l. Lè m ap pale negosyasyon an, gen anpil sa pwòp frè w ou pral fè l. Paske gen anpil moun nan peyi sa, ou wè lè Ayisyen ap pale l wè yon blan, li di o nèg lan vin la, men sa l di m pou l fè, epi lè w di kot nèg lan, epi w wè se yon blan k devan w. Enben se menm jan an wi. Nou gen dwa ap di ke entèl, n ap pale des Haïtiens, men c'est un nègre avec un cerveau blanc. Fò nou pran l vice versa. Donk fò m negosye ak pwòp frè m pou m di frè m ou pa ka kontinye ankò fè sa. Men ki kote l mennen nou. Ann ale pou nou ale nan yon devlopman ekonomik, yon devlopman sosyal. Paske si yon pèp ap travay, yon pèp gen konesans, pèp lan ap gen wout nan peyi an, ou mete wout, men se plis machin w ap vann. Si pèp lan edike e ke w gen yon pakèt ti jeni k ap soti toupatou, se peyi w k ap pi bèl. Se plis touris, ou pa menm benyen touris etranje non, touris lokal kont ou wi, pou siviv touristikman wi, avèk peyi Dayiti wi. Touris lokal lan sa l bezwen. Èske nou rive idantifye, èske nou rive idantifye ki kote blokaj la ye? Paske, Carole, w ap dakò avèk mwen ke anpil Ayisyen pale, nou pale, nou gen bèl diskou, men n ap tann di konkrè pafwa, nou pa ka jwenn konkrè a. Èske nou rive omwen, èske se blan an, sa nou rele blan an, èske se li menm ki responsab blokaj, oubyen èske li menm ki frennen devlopman peyi an? Èske se li menm ki pwoblèm nan? Mwen pa genyen yon kote nan papye m ke m pral di otreman. Wi, se li k responsab. Se li k pot pwoblèm nan. Men e nou menm, e nou menm, ki pa de responsabilite nou? Nou se anplwaye yo, se anplwaye yo nou ye. Nou pote tèt nou ba yo pou n di yo, pouki w pa chwazi m pito kòm anplwaye w? M pral sèvi w byen. Se nou k pot tèt nou ba yo. Donk la se yon lòt bagay. La se yon ti mantalite de ti sousou ke nou ye. Men se sa, fò nou sispann sousou. Lè m di w fò w pot malèt ou sispann pote malèt pou moun. Se sa m vle di w wi. Se sousou wi. M ap pale an bon kreyòl, m ap pale daki avè w. Pot malèt ou pou kont ou, pa pot malèt pou moun. Men mentnan nou santi ke gon yon sòt de revèy, yon evèy, yon revèy kolektif, yon van de ce genre k ap soufle. E ki sa nou, ki sa nou? Se premye fwa m wè l, se premye fwa de mwen menm m ta di de zane 70 ke mwen fè avèk opozisyon nan dyaspora ayisyen ki vrèman toupatou, se premye fwa ke mwen wè Ayisyen blese nan sans sa. Se premye fwa ke Ayisyen vire chapo yo bò. Se premye fwa Ayisyen reyalize li pa ka lapriyè ankò. Se premye fwa ke m wè Ayisyen chita pou l di, mwen pa t vrèman panse l konsa, men m vle bay tèt mwen yon lòt ouvèti pou m tande yon lòt bagay. Yo vle tande yon lòt vèsyon. Se premye fwa m wè l. Bon, kòm lemonn antye tou ap fè chanjman sa a, se lemonn k ap chèche tèt yo, k ap chèche yon lòt sosyete. Donk, nou kòm Ayisyen, n ap chèche yon lòt sosyete, men nou pa vle yon sosyete ni fransèz, ni amerikèn, ni kanadyèn. Nou bezwen yon sosyete ayisyèn. Il fò ke nou rekonsilye. Fò nou rekonsilye a tèt nou. Men nou rate anpil okazyon deja. E nou rate anpil okazyon deja, Carole. E nou. M dakò. Men okazyon nou te rate yo, nou pa t nan sitiyasyon sa a tou. Nou te chita ap kòmsi di, a m gen parenn, mwen byen, a depi m byen, zafè gade sa k pa byen. Nou te gen vye mantalite sa a. Se la mwen di w, gen yon angouman, Ayisyen vle Ayiti chanje. E se Ayisyen toupatou, ke Pari, ke Meksik, ke Chili, ke Brezil, ke Lèzetazini, ke Kanada, m poko gen yon kontak mwen menm nan diferan kote ke m ap kontakte Ayisyen e ke Ayisyen an pa di m, Madam Carole, nou bouke. E m ap tande l nan tout lari an, tout jèn yo di yo bouke. Donk, mezanmi, si tout yon pèp ap di l bouke a vye sistèm sa a, e ke pèp sa a deside met tèt li ansanm pou l rejème yon lòt sistèm, men yon sistèm ki adapte a li menm, yon sistèm ayisyen, yon sistèm ki adapte a fondatè peyi an. Paske peyi sa, li pa yon peyi ki lage, se pa yon peyi ki te fèt konsa, hein. Se yon peyi ki fèt ak de moun ki t ap reflechi, de moun ki te gen yon vizyon. Se nou ki pèdi nan yon kafou. Nou pral fini, Carole. E nou pèdi vizyonè nou. Nou menm asasinen vizyonè nou. Nou pral fini, nou pral fini, men m t ap renmen w raple nou kiyès moun ki ap prezan nan aktivite semèn pwochèn nan nan New York. Wi, nan New York, donk nou genyen Jean Palin Mathurin, se doktè an ekonomi ki ap avèk nou. Nou gen Jean Fils-Aimé ki on nan edikasyon e an menm tan nan administrasyon, ki manage, nan management an reyalite. Nou gen Michel Soukar ki yon istoryen e an menm tan womansye. Epi mwen menm Carole Demesmin, sèvitè nou ki nan kilti e spirityalite vodou. Se di lè m di spirityalite, e pa an Itali m soti, se Ayiti m soti, se spirityalite vodou ayisyen. Paske m toujou di vodou ayisyen pou nou konnen egzakteman ke gen vodou brezilyen, gen vodou afriken an, gen vodou beninwa, gen vodou kongolè an, gen vodou nijeryen an, e y a osi le vodou ayisyen. Donk mwen menm se ekspètiz mwen. Se sa, an nou konkli, an nou konkli avèk sa. Èske Carole, ki se yon manbo, li rete kwè tou ke vodou an gon wòl ke l ka jwe nan ede n soti kote n ye a? Jean-Jacques Dessalines te fè yon, sa w rele yon òganigram, m pa konn kouman nan epòk pa yo, yo te rele l, men l gen yon òganigram ki te fèt nan peyi an, kote te genyen mwayen yo. Tout sous, kòmsi chemen an te trase, se nou ki pa janm pran li pou fè yon gran wout avè l. Donk, vodou an gen anpil bagay. Se la m te ye avè w lò nou pèdi kontak lan. M di w tout moun ki nan lari an, se pa Chansrèl yo soti ni lopital jeneral, se fanm saj, se yon fanm vodouyizant ki mete yo sou moun. Lè pa egzanp, ou pran oungan yo, ou kwè se tout moun sa yo se nan, si yo gen yon pwoblèm se lopital jeneral y ale? Kantite moun ou wè nan lari k ap fè manifestasyon yo, non, non, se nan oungan y ale, y al nan remèd fèy lan. Ou genyen fanm saj yo k ap akouche timoun, yo tout nan remèd fèy, yo tout konn fèy pou yo bay, yo tout konn ki kalite remèd pou yo bay. Wi, men sa konn rive, wi, men sa konn rive tou, Carole, ke gen moun ki gen pwoblèm syantifik, gen moun ki gen yon pwoblèm mantal, olye al ka doktè avèk li tou, y al ka oungan avèk li, donk ki konn agrave sitiyasyon moun nan tou. Wi, mwen dakò avè w, men souvan, nou menm, nou andeyò, anvan ke moun nan te menm konn chimen ka doktè, ou jwenn medsin tradisyonèl lan vrèman te konn ede anpil bagay. Nou pèdi anpil lan bon oungan ki te genyen resèt medsin tradisyonèl lan. Men chak fwa yo te fè dechoukaj, se oungan andeyò yo y al rache. Ou konn poukisa? Paske se yo ki te gen sekrè yo. Donk nou pèdi anpil tou nan kilti nou. Nou pèdi anpil nan fòmasyon, men anpil travay. Bon, menm jan, se e menm jan tou jodi a yo di ke se oungan yo k ap bay gang, k ap bay chèf gang yo pwen pou fè yo pa pran bal. M ap fè yon ti koreksyon la pou ou. Ou wè menm timoun sa yo, se pitit oungan yo te ye tou. Pa panse se oungan k ap ba yo. Yo leve jwenn tradisyon granpapa yo te met nan men yo. Donk si granpapa yo te met nan men yo, yo itilize de fòs ke yo genyen yo menm tou lakay yo. Men se pa oungan k ap bay yo. Timoun yo leve, se sou bèlè an yo leve. Donk yo leve tou anjandre, w ap di nou, Carole? Yo leve a fòs yo. Lè w gen yon fòs, fò w konn ki direksyon w vle ba li. Ou ka ba l direksyon negatif lan, tankou w ka ba l direksyon pozitif lan. Mwen, m gen fòs sa yo, men se direksyon pozitif, edikasyon m pa pèmèt mwen. Si tout timoun te edike nan peyi Dayiti, ou panse gon pwoblèm n ap jere la, nou t ap jere l konsa? Nou pa t ap jere l konsa. Mwen te vrèman adore ti moman ke n pase ansanm nan, Carole. M vrèman kontan e mwen remèsye w ak tout kè m. An nou bay adrès la ankò, se Otèl Marriott, se 101 Long Island. James, non, James Lido, James Lido Boulevard, e Uniondale, New York, Long Island. Donk, si yon moun bezwen rele pou enfòmasyon, rele 718 618 04 58. Ankò, 718 618 04 58. Nou ka toujou rele Mouvement Patriotique des Haïtiens Conscients, ki MPHC. E yo kapab ba nou tout enfòmasyon kouman pou nou rive nan kote sa. E nòmalman, le 16, se dat lan, le 16, ki ouvè a tout moun. Donk, tout moun gen dwa vini. Li pa yon bagay ke ou pral peye, tout moun kapab vini. Donk, n ap tann tout moun ki kapab vin brase lide sa ansanm avèk nou pou nou jwenn solisyon pou peyi ke nou renmen an, ki Ayiti. Lè m di Ayiti, m di ayizan, ayibobo. An nou di ansanm bòn chans.